Men, ann fè yon gade dosye Guy Philippe lan non. Nou pral fè yon gade l paske nou tande yon gwoup sitwayen nan Grandans ki avèti, ki anonse ke demen yo pral genyen pou yo fè yon sitin devan anbasad Dèzetazini ki nan Pòtoprens, kòmkwa pou y al egzije, ebyen, liberasyon eli yo an. N ap pale jisteman de Guy Philippe. De Guy Philippe. Bon, ekoute, ekoute. Ekoute. Se vre ke sou le plan politik, se ankò dosye Guy Philippe lan k ap defraye kwonik lan pa bò isit. Men fòk nou di ke dosye sa a tèlman fè lobjè dentèpretasyon kontradiktwa nan sosyete an, men sitou nan klas politik lan, tèlman gen pozisyon enterese ipokrit ki pran sou li, ke ou menm ki genyen pou obligasyon, antan k'analis politik, pou w pran du recul, pou w kapab konprann sa k ap pase an, e pou w analize avèk objektivite, sa vle di san pasyon okenn, ou vin santi w malalèz o pwen ke w ap mande w si ou fè w le devoir de jeter un peu de lumière dans les débats, èske sa ap sèvi a gran choz? Èske sa ap itil? Erè, pou mande w, pou jan bagay yo ap prale, pou jan y ap di, pou jan y ap fèt, jan w ap tande yo, ou mande w èske analiz ke w ap fè an, èske w panse ke l ap ede? Antouka, li enpòtan pou n raple ke anviwon 24 è apre ke la DIE fin antre avèk Guy Philippe Ozetazini Damerik, il a été traduit par devan yon tribinal ki nan Florid, kote l ta pral jwenn yon jij ki te kominike l, ki te kominike a avoka li tout fè ke yo repwoche l yo. Evidamman, avoka l te pwofite solisite libète sou kosyon pou li. Men tribinal lan, li pa t akòde a Guy Philippe, ankò mwens avoka l lan, libète sou kosyon ki te solisite an. E se demen, demen vandredi 13 janvye 2017 lan, yon dat ke mesye blan ameriken yo pa alèz avè l menm. Yo pa gen pwoblèm a dat 13 la non. Men depi 13 la tonbe yon vandredi, Ameriken pa alèz. Donk nan sans sa yo trè sipèstisye. Gon zanmi ki te menm di m, evidamman, ceci reste à vérifier, si gen de zanmi Ozetazini Damerik k ap tande nou, e kòm de fè y ap tande nou, men si genyen ki abitye avèk lopital, fè yon ti gade sa pou nou, paske gen de zanmi ki fè nou konnen ke menm nan lopital, pa gen chanm 13. Donk sa vle di ke mesye ameriken yo pè ak rele chif 13 lan. A fè yon ti verifye mwen, nou menm ki laba k ap tande emisyon an. Donk depi w tande vandredi an 13, mesye blan ameriken yo panse ke se yon dat ki kapab pote malè. E sa fè yo pa alèz avèk li. Donk, nou di l ke, nou di l, demen vandredi ki pral 13 janvye 2017 lan, ebyen, Guy Philippe, k ap genyen pou l flanke l trè sètènman de son avocat, pral retounen nan tribinal lan, kote kote jisteman, ebyen, avoka l, oubyen li menm tou, pral fè jij lan konnen, ebyen, si y ap plede koupab ou non koupab. E jedi dènye, jedi ki te 5 lan, yo te fè pa a Guy Philippe de fè ke yo repwoche l yo. E yo te voye l an depo. E se demen jisteman, piske li gen ba yo nan men ni, dosye yo nan men ni. E se demen jisteman ke l pral fè konnen si l ap plede koupab oubyen si l ap plede non koupab. E la nou panse qu'il va falloir que Guy Philippe pran anpil prekosyon. Paske, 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 ekoute, nou di fò l ta pran anpil prekosyon. Poukisa? Se paske si l ta plede non koupab e ke lajistis amerikèn ta gen an sa posesyon des preuves tangibles, des preuves irréfragables, des preuves irréfutables ki ta ateste de kilpabilite l, ben, ekoute, se a prèske fini pou Guy Philippe sur le plan liberté. Nou di se a prèske fini paske la, li kapab twouve l nan sitiyasyon kote l kapab kouri le risque d'être condamné, le risque de se faire condamner à des dizaines d'années de prison. Donk la, nou panse ke fòk Guy Philippe sûr que la justice américaine n'a rien, mais absolument rien à lui reprocher pou l plede non koupab. E serye? Evidaman, si l ta plede non koupab, alò pou l ta plede koupab, men kounye an, si l ta plede non koupab e ke avoka l ta menm pou l pwouve ke li inosan. Nou di ke fò l pran anpil prekosyon si l ap plede ke l pa koupab. Paske jistis amerikèn pral vin avèk prèv ki pou di men sa ke yo genyen kòm dokiman e ki montre ke li koupab. Mentnan, si avoka li kapab demonte sa jistis amerikèn genyen kòm prèv, si avoka l kapab a menm pou l pwouve ke li inosan e ke Guy Philippe, kliyan nan, ta viktim de fos akizasyon, ebyen, fèt nou konfyans, y ap libere l sans aucune autre forme de procès. Y ap libere li. Paske jistis lan pa fèt menm jan, jistis amerikèn nan, li pa fèt menm jan a jan w wè l ap fèt pa bò isit lan non. Gon minimòm de desans ke yo toujou fè prèv. Nou pa di ke bagay yo toujou fèt jan pou yo dwe fèt, men kanmenm, sitou nan jan de dosye sa yo, p ap janm gen abi ki fèt. Depi misye inosan, yo konstate l, il a été prouvé que li inosan, y ap libere l. Men si Guy Philippe, ekoute, ta fè ave, si Guy Philippe ta fè ave kòmkwa li ta rekonèt l'imputabilité des faits ki koz ke lajistis amerikèn ap pouswiv li an, e ke li ta deside plede koupab, ben ekoute, y ap kondane l. Ann di pito, ben yo t ap kondane l. Yo t ap kondane l, sof ke yo pa t ap janm ba l, ebyen, tout pèn ke fè. yo repwoche l yo egzije. Yo pa t ap janm ba l tout kantite pèn ke sa yo repwoche l yo nesesite. Non. Non. Depi l aksepte, depi l te aksepte ke l plede non, l plede koupab, ebyen otomatikman, jij lan deja panse a rediksyon pèn nan. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Ben, se paske, ebyen, y ap estime ke li kolabore. Kidonk, li pa bay manti e ke li pèmèt, an kèlke sòt, ke le tribunal n'a pas s'évertué à prouver sa culpabilité. E nou pral pi lwen. Si pandan ke li rekonèt kilpabilite l nan fè ke yo alege kont li yo, e li ta pwofite denonse ses complices, ebyen pèn li ap gen pou l redui davantaj. E konsa l ye. E konsa l ye. Se konsa l te ye, se konsa l te toujou ye, se konsa l ye, se konsa l ap toujou ye. Antouka, fòk nou di ke tout sa n ap di w la, pa fè deja de Guy Philippe yon koupab, non. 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 Nou sèlman e senpleman ap montre w kisa ki ka rive selon ke sitiyasyon an ta prezante tèl ou tèl fason, tèl ou tèl manyè. Se sa sèlman ke n ap fè la. Donk, il va falloir ke nou tann demen pou nou kapab fè nou yon ide plizoumwen egzak de sa ki ka pase par la suite nan dosye sa. De sa ki ka pase par la suite nan dosye sa. Sepandan, fòk nou di ke, fòk nou di ke, alò, tenan kont de anpil ka ke nou deja genyen anba zye nou la kòm egzanp. Tenan kont de anpil bagay ke nou wè ki pase deja kòm egzanp, n ap mande nou si senatè eli an ap rive sòti nan dosye sa san ke li pa lese plim ni. Alò, lè n di sa, se pa ke nou lese n abite pa yon, je dirais, pa yon sòt de pessimisme sans merci ki pòte nou a kwà ou a être persuadé ke bagay yo kapab tounen mal pou Guy Philippe. Non. Non. Loin de là. Se sèlman kesyon ke n ap poze antan k'analis. E kesyon an nou poze l, se paske nou poko janm konnen, donk, yon sèl konpatriyòt ke DEA vin pran la ann Ayiti, ki janm plede non koupab. Tout moun prèske DEA vin pran la, ebyen yo toujou plede koupab wi. Sa vle di kisa? Sa ki siyifi ke lajistis amerikèn pa janm fè yo abi, ni fè movè jijman, e ke se apati de prèv ke yo pousuiv yo. Se sa ke l ye. Dayè, anpil konpatriyòt nou yo, m anvi di tout, tèlman rekonèt ke yo koupab, ke yo toujou denonse konplis ki konn avèk yo. Ke yo toujou denonse konplis. Donk se sa k fè ke nou tande anpil moun ap pwononse yo sou dosye an, e sitou sou fòm ni, men fò n gade fon an tou. E menm nan fòm nan tou, nou tande anpil moun, pa egzanp, k ap entèveni, k ap akize donk lapolis. Kòmkwa, DG polis nasyonal lan ta genyen are wè. Ekoute, ekoute, nou kite, nou kite, nou kite kot kadav lan ye, epi n ap kriye bò kot sèkèy lan. Non. E Lapolis nasyonal pa lòt bagay ke yon enstitisyon sibaltèn. Li pa lòt bagay. Donk, otreman di, lapolis nasyonal pa yon enstitisyon endepandant. Lè l aji, li aji apati de lòd ke l resevwa. E lapolis nasyonal pa lòt bagay, li la, se yon enstitisyon ki la pou egzekite donk dèzòd. Li pa lòt bagay. Li pa lòt bagay. Li la pou l egzekite dèzòd. Pwen bar. Ou gen dwa repwoche des agents de la police nationale. Ou gen dwa repwoche tèt polis lan, pa egzanp. Si l egzekite dèzòd, nou kapab di, ki manifèsteman ilego. La, ou kapab kritike li, vèteman. Pa egzanp, si y al arete moun san manda, nou kapab konprann ke la, yo merite repwòch. Y al arete moun apre lè ke konstitisyon pa prevwa ke w arete moun. E pa gen pwoblèm ke w kritike lapolis nasyonal. L al tire sou moun. Pa konnen si se lòd ke jwenn. Polisye al tire sou moun. Nou ka konprann ke, ben, la, polis lan mérite d'être reproché. Men, ekoute, lè w di ke se polis lan ki gen arewè a sa k pase an, ekoute, nou panse ke se mal abòde dosye an. Se mal abòde dosye an, piske menm pwòp manm polis lan, wi, toujou viktim de jan darestasyon sa yo. E ase souvan, se menm polis nou yo ke yo pase, ke yo fè arete pwòp frè yo. Donk, kisa n ap vin di la? Nou panse ke, kwè jan n te di l, premyè fwa ke nou t ap pwononse n sou dosye sa a, ke palman, nou panse ke senatè yo, nou panse ke il appartient aux députés et aux sénateurs, ebyen, pou yo panche yo, ebyen, sou kesyon an, sou kesyon an, sa vle di sou akò ayisyano-ameriken an, akò ki otorize ke, ebyen, yo vin pran konpatriyòt yo la, jan y ap pran l lan. Nou panse ke senatè yo, depite yo, olye pou y ap plenyen, se akò lan pou y al regade, se akò lan ki merite ke yo remete an kesyon. Ki merite ke yo mete an kesyon. E la tou n ap mande, pandan ke y ap denonse Lèzetazini Damerik pou jan ke l fè bagay yo, n ap mande, èske nou menm tou, pandan ke n ap siyen akò lan, èske nou pran prekosyon pou n li l? Paske, koute, si yo soumèt yon akò a l'appréciation, donc, du Parlement, anvan ke nou ratifye l, fò n byen gade li. Men lè n ap gade l, ekoute, Ozetazini Damerik, yo pale angle. Ann Ayiti, lang ofisyèl nou se kreyòl, se franse. Tèks lan ekri an franse. Men m pa kwè ke Etazini pral avè li e an franse a laba. L ap tradui l nan lang pa l lan, de tèl sòt ke pou jistis li ka konprann trè trè byen kisa ki anndan tèks akò lan. Men, ekoute, fòk tèks lan tradui nan lang pa yo. Èske nou menm, pandan ke n ap ratifye akò lan, èske nou pran di tan pou n gade wè, èske lè yo tradui tèks lan ann anglè, èske li fidèl a tèks ki ekri an franse an? Fò n gad sa yo tou. Paske pa gen anyen k di nou ke genyen yon atik nan akò an ki di ke yo gen dwa vin fè l jan y ap fè l lan la. E ke se nou menm ki pa konprann anglè, e ke nou just ratifye epi n fini, nou bay siyati san ke n pa pran prekosyon pou n byen li sa n ap ratifye yo. Kwè jan pil senatè di w, yo menm se siyen yo te siyen, yo pa t pran di tan pou yo te byen gade, ebyen, sa yo te soumèt a atansyon yo an. Sa rive ase souvan, nou tande sa, ase souvan nan radyo. Dayè, anpil senatè fè ave an, yo di w ke ils n'avaient pas mis du temps, yo pa t pran prekosyon pou yo te byen li sa yo te ba yo siyen an. Sa rive toulèjou. Èske nou menm, nou te gade tèks ki ekri ann anglè a tou? Pou n te gade wè èske l fidèl pa rapò a tout atik ki ekri an fransè yo? Èske sa k di, sa k ekri an fransè an, èske se li menm ki tradui ann anglè vre? Fò nou gade tou sa. Donk, olye ke n ap plenyen, n ap di patati patata, faut-il bien ke nou asime responsablite nou. Yè, m te nan deba avèk Doktè Yves Boissonnière. Nou t ap pale jisteman de dosye sa a. Men, sa nou pa arive konprann nan deba a, e la, il va falloir que Konsèy Elektoral Pwovizwa lan aranje li pou rann bagay yo pli klè. Deba a, li te chita otou de kisa? Li te chita otou de nou menm ki n'arrivons pas à nous expliquer comment yon nèg ki kandida au Sénat de la République, li benefisye de iminite, yo pa ka arete l, yo pa ka fè kwa ke se swa, mwen pran anyen kont li, sof flagran deli, alò ke li vin eli, li pa benefisye de menm iminite sa a. Paske la nou pèdi. La nou retwouve nou yon sòt de dedal. Pou ki rezon? Yon nèg ki kandida, ekoute, li genyen iminite. Men, e nèg ki eli an? Bon, si w kandida, ou gen iminite. Rezon de pli pou w vin eli, pou w toujou genyen iminite an. E se sa k rive lòske, pa egzanp, ebyen, yo pral pwoklame rezilta ofisyèl pou zafè prezidan. Si, pa egzanp, ann pran le ka de Jovenel Moïse. Si rezilta definitif di ke se li k prezidan, otomatikman l gen dwa a sekirite, wi. Paske la, li vin le prezidan eli. E fò w ba l sekirite. Jiskaske l arive prete sèman. Se ta dwe menm bagay la pou senatè an ki eli an. Paske si nèg lan li senp kandida l gen iminite, poutèt kisa lè l eli an l pa gen iminite? Dayè li vin pli frajil la. Dayè li vin gen plis otorite. Se lòt moun ki anfas li ki pèdi eleksyon, ki pèdi otomatikman iminite ke l te genyen lòske l te an kanpay lan. La nou panse ke yon minimòm de bon sans kapab pèmèt ke moun konprann sa. Nou panse ke iminite ke kandida a genyen pandan ke l ap fè kanpay lan ta dwe swiv li, en, pandan ke l eli an, jiskaske l rive, donk, nan palman an. Menm jan ke prezidan an, yon fwa ke l eli an, yo tou ba l sekirite pou l pa viktim jiskaske l rive prete sèman. Donk, nou pa rive konprann le fè ke eli an pa gen iminite alò ke kandida a gen iminite. Alò ke eli an gentan otorite deja, an kèlke sòt. Men kandida a, se yon senp sitwayen ki an kanpay. E ke lapolis dwe l asistans, li dwe l pwoteksyon. E eli an li menm. Dayè, pa le fè menm ke li eli, li gentan alyene l de senpati, li gentan gen anpil ènmi. Li gen dwa otomatikman a pwoteksyon, wi. Donk la, jiska prezan, donk nou lanse bagay lan, se deba, pa rive konprann kòman yon kandida, e lè l ap mennen kanpay, li gen iminite, epi l vin eli, li pèdi iminite sa a pou l al rejwenn li pi devan lè l fin prete sèman. Nou panse ke se yon nonsans. Nou panse ke se yon nonsans e ke il va falloir ke, ebyen, parleman, e konsèy elektoral lan, e rekesyone e bagay sa yo pou wè e èske vrèman pa gon fay nan jan ke nou konprann bagay yo nan jan ke, donk, nou entèprete yo an. Yvens ap fè m siy, e madam, mesye, n ap pran pozisyon pou li. Men tribinal lan, li pa t akòde a Guy Philippe, ankò mwens avoka l lan, libète sou kosyon ki te solisite an. E se demen, demen vandredi 13 janvye 2017 lan, yon dat ke mesye blan ameriken yo pa alèz avè l menm. Yo pa gen pwoblèm a dat 13 la non. Men depi 13 la tonbe yon vandredi, Ameriken pa alèz. Donk nan sans sa, yo trè sipèstisye. Gon zanmi ki te menm di m, evidaman, ceci reste à vérifier, si gen de zanmi Ozetazini Damerik k ap tande nou, kòm de fè y ap tande nou, men si genyen ki abitye avèk lopital, fè yon ti gade sa pou nou, paske gen de zanmi ki fè nou konnen ke menm nan lopital, pa gen chanm 13. Donk sa vle di ke mesye ameriken yo pè ak rele chif 13 lan. A fè yon ti verifye mwen, nou menm ki laba k ap tande emisyon an. Donk depi w tande vandredi an 13, mesye blan ameriken yo panse ke se yon dat ki kapab pote malè. E sa fè yo pa alèz avèk li. Donk, nou di l ke, nou di l, demen, vandredi, ki pral 13 janvye 2017 lan, ebyen, Guy Philippe, k ap genyen pou l flanke l trè sètènman de son avoka, pral retounen nan tribinal lan, kote kote jisteman, ebyen, avoka l, oubyen li menm tou, pral fè jij lan konnen, ebyen, si y ap plede koupab ou non koupab. E jedi dènye, jedi ki te 5 lan, yo te fè pa a Guy Philippe de fè ke yo repwoche l yo. E yo te voye l an depo. E se demen jisteman, piske li gen bagay yo nan men ni, dosye yo nan men ni. E se demen jisteman ke l pral fè konnen si l ap plede koupab oubyen si l ap plede non koupab. E la nou panse qu'il va falloir que Guy Philippe pran anpil prekosyon. Paske, ekoute, nou di fò l ta, men ann fè yon gade dosye Guy Philippe lan non. Nou pral fè yon gade l paske nou tande yon gwoup sitwayen nan Grandans ki avèti, ki anonse ke demen yo pral genyen pou yo fè yon sit-in devan anbasad Dèzetazini ki nan Pòtoprens, kòmkwa pou y al egzije, ebyen, liberasyon eli yo an. N ap pale jisteman de Guy Philippe. De Guy Philippe. Bon, ekoute, ekoute. Ekoute. Se vre ke sou le plan politik, se ankò dosye Guy Philippe lan k ap defreye kwonik lan pa bò isit. Men fòk nou di ke dosye sa a tèlman fè lobjè dentèpretasyon kontradiktwa nan sosyete an, men sitou nan klas politik lan, tèlman gen pozisyon enterese ipokrit ki pran sou li, ke ou menm ki genyen pou obligasyon, antan k'analis politik, pou w pran du recul, pou w kapab konprann sa k ap pase an, e pou w analize avèk objektivite, sa vle di san pasyon okin, ou vin santi w malalèz o pwen ke w ap mande w si ou fè w le devoir de jeter un peu de lumière dans les débats, èske sa ap sèvi a gran choz? Èske sa ap itil? Erè, pou mande w, pou jan bagay yo ap prale, pou jan y ap di, pou jan y ap fèt, jan w ap tande yo, pou mande w èske analiz ke w ap fè an, èske w panse ke l ap ede? Antouka, li enpòtan pou n raple ke anviwon 24 è apre ke la DIE fin antre avèk Guy Philippe Ozetazini Damerik, il a été traduit par devan yon tribinal ki nan Florid, kote l ta pral jwenn yon jij ki te kominike l, ki te kominike a avoka li tout fè ke yo repwoche l yo. Evidamman, avoka l te pwofite solisite libète sou kou Philippe, e koute, ta fè ave. Si Guy Philippe ta fè ave kòmkwa li ta rekonèt l'imputabilité des faits ki koz ke lajistis amerikèn ap pouswiv li an e ke li ta deside plede koupab, ben ekoute y ap kondane l. Ann di pito, ben yo t ap kondane l. Yo t ap kondane l, sof ke yo pa t ap janm ba l, ebyen tout pèn ke fè ke yo repwoche l yo egzije. Yo pa t ap janm ba l tout kantite pèn ke sa yo repwoche l yo nesesite. Non. Non. Depi l aksepte, depi l te aksepte ke l plede non, l plede koupab, ebyen otomatikman, jij lan deja panse a rediksyon pèn nan. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Ben, se paske, ebyen, y ap estime ke li kolabore. Kidonk, li pa bay manti e ke li pèmèt, an kèlke sòt, ke le tribunal n'a pas à s'évertuer à prouver sa culpabilité. E nou pral pi lwen. Si pandan ke li rekonèt kilpabilite l nan fè ke yo alege kont li yo, e li ta pwofite denonse ses complices, ebyen pèn li ap gen pou l redwi davantaj. E konsa l ye. E konsa l ye. Se konsa l te ye, se konsa l te toujou ye, se konsa l ye, se konsa l ap toujou ye. Antouka, fòk nou di ke tout sa n ap di w la, pa fè deja de Guy Philippe yon koupab, non. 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 Nou sèlman e senpleman ap montre w kisa ki ka rive selon ke sitiyasyon an ta prezante tèl ou tèl fason, tèl ou tèl manyè. Se sa sèlman ke n ap fè la. Donk, il va falloir ke nou tann demen pou nou kapab fè nou yon ide plizoumwen egzak de sa ki ka pase par la suite nan dosye sa. De sa ki ka pase par la suite nan dosye sa. Sepandan, fòk nou di ke, fòk nou di ke, alò, tenan kont de anpil ka ke nou deja genyen anba zye nou la kòm egzanp. Tenan kont de anpil bagay ke nou wè ki pase deja kòm egzanp, n ap mande nou si senatè eli an ap rive sòti nan dosye sa san ke li pa lese plim ni. Alò, lè n di sa, se pa ke nou lese n abite pa yon, pa yon, je dirais, pa yon sòt de pesimism san mèsi, ki pòte nou a kwà ou a être persuadé ke bagay yo kapab tounen mal pou Guy Philippe. Non. Non. Loin de là. Se sèlman kesyon ke n ap poze antan k'analis. E kesyon an nou poze l, se paske nou poko janm konnen, donk, yon sèl konpatriyòt ke DEA vin pran la ann Ayiti, ki janm plede non koupab. Tout moun, prèske DEA vin pran la, ebyen, yo toujou plede koupab, wi. Sa vle di kisa? Sa ki siyifi ke lajistis amerikèn pa janm fè yo abi, ni fè movè jijman, e ke se apati de prèv ke yo pousuiv yo. Se sa ke li ye. Dayè, anpil konpatriyòt nou yo, m anvi di tout, tèlman rekonèt ke yo koupab, ke yo toujou denonse konplis ki konn avèk yo. Ke yo toujou denonse konplis. Donk se sa k fè ke nou tande anpil moun ap pwononse yo sou dosye an, e sitou sou fòm ni, men fò n gade fon an tou. E menm nan fòm nan tou, nou tande anpil moun, pa egzanp, k ap entèveni, k ap akize donk lapolis. Kòmkwa, DG polis nasyonal lan ta genyen arewè. Ekoute, ekoute, nou kite, nou kite, nou kite kot kadav lan ye, epi n ap kriye bò kot sèkèy lan. Non. E lapolis nasyonal pa lòt bagay ke yon enstitisyon sibaltèn. Li pa lòt bagay. Donk, otreman di, lapolis nasyonal pa yon enstitisyon endepandant. Lè l aji, li aji apati de lòd ke l resevwa. E lapolis nasyonal pa lòt bagay, li la, se yon enstitisyon ki la pou egzekite donk dèzòd. Li pa lòt bagay. Li pa lòt bagay. Li la pou l egzekite dèzòd. Pwen bar. Pran anpil prekosyon. Poukisa? Se paske si l ta plede non koupab e ke lajistis amerikèn ta gen an sa posesyon dè prèv tanjib, dè prèv irefragab, dè prèv irefitab ki ta ateste de kilpabilite l, ben, ekoute, se a prèske fini pou Guy Philippe sur le plan liberté. Nou di se a prèske fini paske la, li kapab twouve l nan sitiyasyon kote l kapab kouri le risque d'être condamné, le risque de se faire condamner à des dizaines d'années de prison. Donk la, nou panse ke fòk Guy Philippe sûr ke la justice américaine n'a rien, mais absolument rien à lui reprocher pou l plede non koupab. E serye. Evidaman, si l ta plede non koupab, alò pou l ta plede koupab, men kounye an, si l ta plede non koupab e ke avoka l ta menm pou l pwouve ke li inosan. Nou di ke fò l pran anpil prekosyon si l ap plede ke l pa koupab. Paske jistis amerikèn pral vin avèk prèv ki pou di men sa ke yo genyen kòm dokiman e ki montre ke li koupab. Men ansyen avoka li kapab demonte sa jistis amerikèn genyen kòm prèv, si avoka l kapab a menm pou l pwouve ke li inosan e ke Guy Philippe, kliyan nan, ta viktim de fos akizasyon, ebyen, fèt nou konfyans, y ap libere l sans aucune autre forme de procès. Y ap libere li. Paske jistis lan pa fèt menm jan, jistis amerikèn nan, li pa fèt menm jan a jan w wè l ap fèt pa bò isit lan non. Gon minimòm de desans ke yo toujou fè prèv. Nou pa di ke bagay yo toujou fèt jan pou yo dwe fèt, men kanmenm, sitou nan jan de dosye sa yo, p ap janm gen abi ki fèt. Depi misye inosan, yo konstate l, il a été prouvé que li inosan, y ap libere l. Men si.